Wi, kounyela medam, mwen fin fè tout pwosesis yo, m fin fè tout sa yo mande m pou m fè, epi e fè sa m abitye fè, ki se finalizasyon ke mwen menm, woutin pa m, kapilè pa m. Ok? Kounyela, mwen pral retire sèvyèt la, m pral montre nou, kounyela se nou k ap di mwen, kòm nou te wè intro videyo a nan anvan, avèk aprè sa, èske nou wè gen diferans ke m kapab kontinye? Èske nou menm tou nou kapab avantire si nou ta vle itilize pwodui sa a? Ok, m pral retire sèvyèt la, m ap ouvri mitan cheve a kote ki gen tout cheve blan yo. Malgre yo poko fin sèch non, men pou m kapab al pase jèl ladan yo, yo pa fèt pou gen eksè dlo a. Mwen oblije m pèse sèvyèt la pou l kapab souse majorite dlo k nan cheve a. Men lè m di w li poko fin sèch la, si l sèch, gen posiblite pou wè travay la pi byen. Men kòm li poko fin sèch, sa vle di kapab gen ti dout. Men la, w ap kapab wè si gen yon diferans vrèman ou si pa genyen. Ok? Paske sèvyèt la deja pral bay yon ide, paske a la minit ke w pase sèvyèt la nan cheve a, majorite dlo k nan cheve a, l gentan seche. Se sèl nan pati anba po tèt la k p ap fin seche. La nou pral gen yon ide kounye a. Nou menm avèk pwòp zye nou, nou pral di m èske li vo lapèn ou dimwens m pa dwe kontinye. Ou menm tou, si w ta nan yon sitiyasyon menm jan ansanm avèk mwen, ou mèt tante tou, depandaman de sa k tonbe. Nou pral wè la. M ap retire sèvyèt la pou nou kapab wè èske se bon, se byen, se a kontinye. Ok. Kounye la, m retire sèvyèt.